Si ou pa konn fè erè sa yo, pa kanpe, ou mèt ale. Men si w konn fè yo, kanpe la pou pa janm fè yo ankò. Pou pa di se fè y ap fè w. Pou pa panse ke w gen pwoblèm mistik. Mwen fè videyo sa nan kontèks ke moun ke mwen ap rankontre sou vi m. Moun ki ap peye kòb san ke yo pa gen anyen, se yo ki detwi vi yo pou kont yo. M pral ba w kèk bagay ke w konn fè e w pral wè lan videyo sa. Lè w fè yo, m ap ba w eksplikasyon fil an egwi pou w pa fè yo ankò e ki konsekans li genyen. Pa egzanp, rad sou ou, cheve lan tèt ou, sandal lan pye w, bale lakay ou, rido lakay ou, rad ou tout eksetera. Manje w ap manje, po manje w ap manje, kèlkeswa sa w ap fè a. Granmoun lontan yo te kite bon prensip pou nou. Se nou k pa swiv yo. Mwen, mwen swiv yo. Se sa k fè okenn lòm pa ka jwenn mwen pou yo fè m anyen. Yo goumen pou yo ta detwi m. Men non, yo pa jwenn mwen. Mistikman, mwen konnen ke mwen se Ayisyen. Depi w se Ayisyen, ou mistik. Mistik, se pawòl lan bouch ou. Se jan w aji, se jan w trete tèt ou. Wanga, se jan w panse. Se sa w pral fè a, se kwayans ou. Ou wè de bagay sa yo, youn pa mache separe kite lòt. Kèlkeswa moun nan k ap viv sou tè a, ou mistik. E ou fè wanga. M te ban nou egzanp, yon ti wanga byen senp, lè nou fin pipi, nou konnen pou nou krache ladan l, nou konn sa sa vle di. M p ap tounen sou sa, brèf. Zanmi m, ou wè rad sou ou? Li se, ann di, li se paspò w. Ayisyen gon mòd di se figi yo ki paspò yo, men non, se rad sou ou ki paspò w. Tande! Lè w gon vye rad ki chire, pase pou w jete l, ou pran l ou pase twal mouye avèk li. Sa k pa pase twal mouye avèk li a, li pran l li kite l pou l siye pye l, li kite l pou l siye vit lakay li, li kite l pou l siye machin li. Ou wè tank pye pase sou rad ou, se tank w ap pase peripesi. Ou wè tank w ap siye avèk pwòp rad ou oubyen moun ap siye pye avèk rad ou, se tank w ap fè pelerinaj avèk vi w. Ou konn sa sa vle di pelerinaj? Pelerinaj se lè w ap mache priye tout kote, pwoblèm lan pa janm ka rezoud. Men non, sispann. Nou pral kanpe pelerinaj sa jodi a. Rad ki soti sou ou, ou pa sipoze bay moun mete l. Depi w met rad avèk moun w ap tounen dèyè. Paske chak sa ki soti sou ou, rad ou, se fòs ou. Ou pa wè lè w gon moun mouri, ou pa wè, ann di si w wè w dezekilibre, ou pa wè se rad moun nan yo pran yo pase lan fòs ou, lan senti w. Ou pa wè lè yon fanm ansent pou yon gason, li gen tranche lè gason an pa la, ou pa wè se rad la yo pran yo pase sou tèt vant li, sa vle di yo ba l fòs pou l kanpe. Ou wè cheve lan tèt ou? Sa menm, li ka fini avèk ou. Li ka fè w fè tout bagay avèk vi w. Li ka fè w pa janm anyen nan langaj pa nou Ayisyen. Lè ou chita w ap plede penyen gason kou fanm, ou lage cheve w nenpòt kote ba yo jete, wè nanm ou ap mache ramase cheve sa yo. Sa vle di ou vin pa ka fokis sou anyen ankò. Y ap mache ramase cheve a. Granmoun lontan te aprann mwen, lè m fin penyen, se wè mwen menm, mwen koupe cheve m tanzantan. Mwen mete cheve, mwen koupe. Wè cheve m ki soti lan peny. Kote m fin penyen, mwen pran l. Mwen boule l. Lè w boule l, sant lan, ou respire sant lan e ou repenyen avèk li ankò lan pomad. Non sèlman li ap ba w cheve, li ba w plis fòs. Zafè pou tèt ou ap plede panse, tout lajounen, bagay ki negatif yo, non. Ou p ap fè l lè w fè sa. Wè rad sou ou, lè w jete l sal, ou jete nanm ou, ou jete fòs ou, ou dezekilibre. Ou wè bale lakay ou zanmi m. Bale lakay ou ka vann tout moun ki anndan lakay ou san w pa konnen wi. Kay lakay ou gen dwa se yon kay ki vann avèk bale ou wè w ap bale kay la wi. Kèlkeswa moun ki dòmi lan kay la, depi w kite bale a deyò, yon moun jwenn li, li vann nou tout wi. Li fè boul bòlèt avèk nou. Ou konn sa? Ebyen ok kanpe la. M pral prezante w kiyès mwen ye si w potko konnen m. Yo rele m gwo fanm anndan yon ti kò pou tout tiktok la. Fanm y ap anmède a. Fanm y ap nwi a. Fanm yo pa vle gen paj tiktok la. Rezon paske li fè mèvèy. Uhmm. Fanm ki gen ponyèt la, ki pa yon manbo, ki pa yon oungan, ki pa yon wonsi manbo. Men pa gen travay mistik ou vini avèk li devan l pou l pa fè l. E si l fè l, ou pa ka jwenn remò ladan l. Jamè. Uhmm. Si yon moun ou enterese pou travay avèk mwen, w ap konpoze nimewo telefòn m pral ba ou a. Si w pa enterese, m ap tou ba w pri, m ap tou ba w tout eksplikasyon. Si w pa enterese, pa kanpe. Pa eseye rele m, pa mande m eksplikasyon, paske eksplikasyon mwen ap bay yo, se lan videyo a yo ye. Si ou menm ou gon pwoblèm, pa egzanp, ou gon bagay ap fè w mal, ou pa gen kòb pou fè reading, ou pa ta renmen fè reading, mwen travay avèk toulède menm. Si ou pa gen kòb pou fè reading, w ap jis kite sa w genyen an anba videyo a. Men si ou enterese pou fè reading avèk mwen, kèlkeswa travay mistik li ye, mwen ka al chache kèlkeswa moun nan mennen ba ou, lan lòd ak disiplin, nan respè youn pou lòt. Mwen ka ede w konnen kijan pou remonte etwal ou. Mwen toujou di nou sa, pa gen okenn pye kras ki ka bay chans. Ou fèt avèk tout chans ou. Sa pral depan de frekantasyon, sa pral depan kiyès ou ye, kisa w pale avèk bouch ou, si w pa moun ki konn pran rad ou pou pase twal mouye jan m ap di la. Se sa mwen ka fè l pou ou. Si w malad, kèlkeswa bagay mistik ou genyen. Si w al sou, si w swiv videyo m yo, w ap jwenn anpil resèt ki mache e se yo m ap fè pou ou. Mwen gen plis kwayans. Mwen pa yon manbo. Mwen vle w pran, mwen vle w mete sa lan tèt ou an premye lè w rele m pou pa di m manbo. Mwen renmen lajan anpil. Men depi w vin rele m manbo, m pa vle lajan w lan. Mwen fè reading 221 dola. Ou konn poukisa m fè l? Mwen fè l pou moun pa vin nwi m. Mwen fè l pou moun ki ap pèsekite m yo. Sa vle di, chak moun mwen jwenn yo di m entèl fè l tèl pri, entèl fè l tèl pri. Mwen menm mwen takse pa m nan 221. Ou konn poukisa m takse l? Pou moun pa vin betize m. Pou moun pa vin nwi m. Mwen pa fè wanga pou kèlkeswa moun nan si m pa fè reading pou ou. Paske mwen menm, mwen renmen lavi, mwen renmen moun, mwen p ap kondane tèt mwen. Pa mande m pou m fè travay. M p ap pran lostri san konfese. M poko kominye lan men nou, mwen p ap pran lostri. Lè nou vin di m konsa ke entèl te lan vi nou, entèl ale kite nou, al chache l pou nou. Sa k pou di m al chache l la, e pa mechanste w pral fè l lè l tounen. Sa k pou di m al chache l la, lè l vini, li p ap fè w mechanste tou li menm. Non, mwen pa fè sa konsa. Si ou gen travay sa, ou gen nanm. Pa egzanp, ou menm ki gen fibwòm, ki gen kis, ki gen kèlkeswa maladi anndan vant ou, gen kolestewòl, ou gen VIH, ou gen èpès, ou gen sifilis, mwen pa travay avèk anyen, mwen travay avèk fèy, e mwen travay avèk prèv. Si ou konnen ou malad, ou gen maladi sa yo, w ap fè tès la. Kanta pou VIH la, ou sipoze fè tès la pou te ban mwen. Mwen menm m ap fè boutèy pou ou. Se avèk fèy yo mwen travay. Mèt lavi a, Bondye lavi a. M pa di nou Bondye ki soti an Izrayèl la, non, m pale nou de Bondye lavi a. M pa pale nou de Bondye blan. Bondye ki fè m gen souf, mwen gen nanm, m ap respire a. Nan langaj pa m, mwen te ka di w jeneral la, paske mwen se vodwizan. Men mwen p ap di w li konsa, paske mwen konnen nou pran bagay yo mal. Mwen travay avèk fèy yo, yo montre m kijan pou m travay avèk fèy yo. 43 ans d'expérience. Yo rele m gwo fanm anndan ti kò, si w bezwen fè reading, w ap konpoze nimewo sa a. Se 786 315 71 07. Lè m ap pale avèk ou, si m ap prezante ou, m ap di w ke m rele Madam Fils-Aimé. Men si w se kondisip mwen, w se vwazinaj mwen, w ap konnen mwen rele Vladimir. Sa se bon non m, se konsa m rele. Si w bezwen fè reading. Nimewo a se 786 315 71 07. W ap peye 221 dola sou li. Non an se Joseph Fils-Aimé. W ap peye l sou li. Epi mwen menm, w ap voye screenshot la ban mwen. Epi mwen menm, m ap rele w, m ap kontakte w pou m konnen kisa w vle. Se te yon plezi pou mwen te avèk nou. M gen anpil lòt videyo ke m ka fè pou nou. Petèt m pral fè youn pou nou pou demen si Dye ve. Nou konnen, si l monte nan tèt mwen. M pa bezwen reflechi pou m fè videyo. Ayibobo a tout moun ki renmen m. Si w pa renmen m, ou konn sa pou fè deja. M ap di mèsi Junior, ki te ban m 100 dola pou m penyen tèt mwen. Gon moun ki ban m 35 dola, m pa konn ki non li genyen. Li jis voye 35 dola fè m kado. Li di m tande w ap di ke w bezwen penyen tèt ou, m ap kotize ladan l. Wi, mwen peye Natou 300 dola. Li trese yo pou mwen. M pa konn pou konbyen tan m la. Ayibobo a tout moun. Bèl tifi nou an, tifi nou renmen anpil la, ti pès nou an. Mwen p ap joure sèjousi. M pa konn si nan lòt videyo a m a joure nou. Bizou bizou. Ciao.